Guys, kòman nou ye? Non pa m se Dina. M ap viv Sendomeng e m ap aprann administrasyon. E m ap viv avèk frè m, avèk kouzin m ak kouzen m. E mwen fè ti videyo sa a pou m di nou mèsi, pou m remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki vle fè pati nan Team Dina a. Mwen di nou byenveni. Mèsi anpil pou tout moun ki ap sipòte m, ki pataje videyo yo e ki pral pataje videyo yo. E mwen fè chanèl la nan objektif pou m ka retire kèk strès e pou m ka gen plizyè zanmi tou, pou m ka gen fanatik. Mwen pote anpil bèl bagay nan videyo pou nou, prank, vlog, e kèk konsèy tou, e m ka menm pale de karyè, sa m ap aprann nan, ba nou kèk ti konsèy, montre nou kòman bagay biznis lan ye. E anplis, m ap di nou piga nou bliye pataje, like, kòmante, e abòne avèk chanèl la pou nou ka toujou rete konekte. M ap di nou anpil mèsi, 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 m renmen nou anpil, e pou nou toujou E pou nou toujou.